Papa, kote w sot ak vòlè sa yo? Ti frè, aksyon! Tenen djòl ou. Antre! Kòman nou ye? Granparan, ça va? Oui, ça va. Mettez-vous. Oui, mettez-vous. Chita. Se ap fè yon ti lekti. Wi, mesye, ki bon van k mennen nou la? Non, e pa van, non, kòmsi se van ki vini sou pye nou. Ok, ok. Wi. Wi. E bon, alò, w va eskize nou si nou deranje w. Non, pa de pwoblèm. Jan w ap gade a, mwen se gran frè misye, sa vle di se ti frè m. Ok, mwen nou sanble bon. Wi. Pandan misye se ti frè m nan, li mennaj avèk pitit ou. Avèk pitit mwen. Kounye a la, antanke grandon, granmoun, mwen deplase avè li pou m vin prezante l ba ou. Pase mwen menm, kote m ye kay pa boule. Jan w tande yo di a kote granmoun ye kay pa boule, sa vle di mwen se yon moun responsab. Ou konprann? M di m pa nan kesyon bay renmen an kachèt, m deplase misye pou vin kote w, pou w okouran ke misye ansanm avèk pitit ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. E m felisite w pou sa. Wi, mèsi. Paske anpil paran de nos jours demisyone. Yo mèt konnen pitit yo ap fè nenpòt sa k pa sa, y ap aplodi yo. Men etandone ke ou okouran de relasyon ti frè w avèk pitit fi m, wi, ou chèche kòm lakay mwen pou w vini, pou w vin pale ansanm avèk mwen. Alò m pa gen pwoblèm avèk sa. Se yon bèl jès e m apresye sa. Wi. Men finalman, ki nivo etid ou? E bon, mwen ke m pale. Se pou nouvo, misye chaje nouvo. Chaje nouvo. Wi, sa vle di misye se nèg kòmsi ki fè tout bagay nèt. Nèt. Ou ka di sa w fè, wi. Tankou nou mekanisyen. Mekanisyen. Epi nou ebenis tou. Ebenis. Ou sou wè kote n ap koule beton e tèt chaje. Ok, ok, koule beton. Se jan vin travay sou tout sa yo. Sou tout sa yo nèt. Wi. Bòn nouvèl, bòn nouvèl mesye. M kontan sa. Wi. Men ou di m se Saskia ki. Wi, mennaj mwen. Ki mennaj ou. E se pou Saskia ou vin la. Se tout fanmi an, wi, kòmsi ki gen nouvo. Tout fanmi an gen nouvo. Wi, mwen menm k ap pale avè w la, m se yon jadinye. Yon jadinye. Sa vle di m se yon nèg ki fè jaden. Wi. M leve ti zannimo, kabrit, zantolan. Monchè, byenvni nan fanmi an, paske m gen anpil tè k ap gate la, frè m ap bezwen yon jadinye. Ah, wi. Mwen deja. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm, mesye. Anplis, m se yon sedantè tou. Sedantè. Ah, monchè, bagay serye nèt, mesye. Wi, bagay serye. Ebyen, mesye, kòm m p ap di nou plis bagay, m ap rele Saskia. Wi. Wi. Bon, li petèt li ka pa rekonèt nou. Li pa konnen. Li pa rekonèt. Saskia! Saskia! Mèsi, papa. Gen non. Ki mòd edikasyon yo te ba ou Saskia? Ou gen dwa jwenn de moun chita w pa salye yo Saskia. Kòman w ye ma sè? M panse l t ap fè ti bo. Non. Non, ou poko gen, ou poko, kou a fre, ou poko nome. Alèz. Ou poko nome. Ou poko gen lisans. Sa vle di ou fò tann. Fò tann. Se ti pa, ti pa, ti pa. Mwen k ap mennen. Non. Saskia, èske ou rekonèt ce monsieur? Wi papa, mennaj mwen. Mennaj ou. Men, nan jou pase ou pa t gen kè pou te kanpe pou te di se mennaj ou, pa vre? Ou gen mennaj. Non, ou konnen, m pa twò kriminèl tou, paske ou konnen yo timid. Yo timid papa. Non, m pa gen pwoblèm avèk sa, paske pi gwo bagay la ou gentan fè l deja. Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm. Se Saskia. Wi, se li menm. Se li menm. Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Men, mesye, konbyen tan ou gen ansanm avèk Saskia? Bon, sa va fè nou 3 mwa. 3 mwa? 3 mwa. 3 mwa, se byen. Sa va gen kèk. Men Saskia poko al lakay ou, tou sa? Non, a vrè di, mwen menm, mwen konn son bagay ki gen 2 jou. Paske m potko okouran. Men se lè m vin konnen m di, fòk nou jere sa. Enpòtan, enpòtan, ebyen se byen. Se byen. Paske Saskia li menm li nan inivèsite, l ap aprann syans enfimyè. Wi, nou konn sa. Talè l pral miss. Talè l pral miss. Men m panse ke. Kòmsi moun k ap fè fimye pou pyebwa yo, enfimyè. Non, se poko sa. Kòmsi moun k ap bay moun swen lopital. Ah, ok. Konn sa. Alò, m toujou byen edike yo e m toujou. toujou aprann yo renmen e pataje tou. Wi, wi. Men, mesye, nou pale anpil, men m pral rele pitit gason m nan pou ka vin ak ti ji pou nou. Sa nou panse? Ji, ah, petèt fè eskè, bagay. Antouka, kòman e mwen? Wi. Grégory? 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 Mèsi, papa. Vin pale pitit gason m. Oh. Oh. Papa, kote w sot ak vòlè sa yo? Ou rekonèt mesye yo? Vòlè mesye sa yo ye. Èske ou rekonèt mesye yo? Ki edikasyon m te ba ou? Di sa vòlè yo ye, papa. Kote ou rekonèt mesye yo? Ok, papa, kite m di w. Koka manman. Sitwayen ap mache epi. Lè van nou sèk kon kepe epi misye ap ouvè gaganay nan zòt. Sa men, wè nèg. Wè kòman w sal jim nan? Wè. M pa voye nan frigo. Kòman, kòman pou voye? Sa, lavi se yon kout. Wi, pa fè sa. Apre sa, pa janm fè sa ankò. Wè. Pa janm fè sa ankò, tande men. Pa nèg yo bwè tout ji a nan men. Enben, sa k te bwè ji a pou li te ye. Men non, pran. Pran, pran, pran. Ale, pran. Sa e de vòlè nou te ye. Wi, se jan m di w la, wi, papa. Ah, se konsa? Wi, jan m di w la. Wi, pa gen pwoblèm. Jan m di w la. Ebyen, mesye, eskize m, m vini. Wi. Paske a gen bal. Ti frè, action. Tenen djòl ou. Poko. On ti ji nou pran nan men w. Poko, poko fè. On ti ji nou pran nan men w kounya la ou vin di se vòlè nou ye. Bon sa mwen pa vòlè nou. Wè depi w pa demanti sa w te di a la, ou pa di papa w se manti ou ta fè, m ap plonbe w. Wè, apati de jodi a ou fin viv si w pa di se manti. Kòman n ap plonbe m nan tout. M ap rache tèt ou ak yon sèl misil. Ou konn kisa w pral fè? Lè papa w tounen, di se manti ou t ap fè sou nou. Ou pa dakò? Ou pa dakò? Ok mesye, ok, ok, ok. Bon e pou m te gentan di se vòlè nou ye a. Ah monchè, n ap fè yon jan nou jere sa. Ou wè depi w di se manti, si li bat ou, n ap di non li pa bezwen bat ou. L ap bat mwen. Ah, n ap jere sa m di w. Ou pa ka jere nou pou nou pa jere w tou. Gade yon bèl ti mawon tenten. Yeah. Ok, ou mèt di sa, n ap jere w. Ou konprann? Pa zanmi w ye. Non, m pa ta voye. Papa, m pa Kisa? Manti m ta fè sou mesye yo. Kòman manti w ta fè sou mesye yo? Ou konnen mesye yo fè manti sou yo. Vwala maglwa. M te panse w se mari m twonpe de moun. Kòman w twonpe de moun? Tout moun sanble. Depi lè m wè w te gentan vin moute la sou mesye yo, m te gentan wè se manti w ap fè. Wi, wi. M konnen tout moun sanble. E konbyen fwa m aprann nou bay manti? Ou akize mesye yo de vòl. Hein? Gwo difamasyon. Ou akize yo de vòl, e tandiske m te aprann nou bay manti. Hein? Men pa fòt mwen. M pral mache sou ou. Pou sispann bay manti. Si lè moun nan fè peche, salè a se lanmò, lè w fè manti avè m, m ap flanke w baton. Ok. Mesye, m ap sove l. Wa pa mwen ki yo sove la. Swa m ba w sentiwon an, oubyen sentiwon an nan men m. Talè, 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 poko, poko. Ou konn kisa w fè pou mwen? W ap bay misye 50 pou mwen, 30 pou misye. Pale mal sa, mesye. Si se jenn gason baton. Nèg gen isi. Nèg isi yo anpil. Men sa ke tye mal.